Konpaevents.com. Bonswa tout moun, nou live nan FIU North Stadium, ki se Florida International University. Donk, Konpa Events, nou toujou la, là où l'action se passe. Donk, jodi a, nou gen chans pou nou fè yon ti pale avèk Shabba. Donk, se yon pilye gason ki nan, yon mizisyen ki, byen si, yon manm fondatè du groupe Djakout Number One. Donk, n ap di Shabba bonswa, kòman w ye? Zanmi pa m, m ap salye w e n ap salye tout moun ki sou bòd Konpa Event lan e k ap gade nou la. E n ap salye Wilfrid, afè pa m, zanmi pa m, epi n ap di tout moun Happy Thanksgiving. Wè, donk, Shabba, nou wè weekend Thanksgiving nan la, donk depi mèkredi, donk ki se te 25 novanm la. Donk se moman Thanksgiving pa bò isi, ou konnen se yon gwo fèt, nou wè weekend nan pa t trè mal ditou pou djaz lan. Bon, nou pa ka plenyen, e nou jwe mèkredi swa, nou ouvri weekend nan. Bon, lè n di weekend nan, bon, se yon weekend paske se yon semèn, semèn se weekend, e sa. E nou kòmanse mèkredi avèk A New Look nan Tatchana, bèl bal, anpil moun. E nan jedi swa, nou te monte Boston, nou jwe avèk Klass nan Lido, anpil moun ankò. E lè m di anpil moun, nou depase 1200 moun, anpil moun. E nan vandredi, n ale Atlanta. Nou fè anpil moun pou kò nou. Yè swa ankò, nou mete n byen ba devan moun Nepoz. Paske se premye fwa moun Nepoz sòti konsa pou vin gade Djakout avèk Harmonik ki t ap jwe. Epi chofè yo voye vin chache nou an, li mete yon adrès, yon move adrès sou GPS lan, l fè yon lòt wout avè nou. Nou tout konnen n ap jwe chak jou, n ap pran avyon. Fatige, nou dòmi nan machin, nou tout dòmi nan machin nan. Lè n reveye, fi a, se yon dam ki t ap kondui nou, li gentan rive depase West Palm Beach nèt. E lè sa l di, li fè yon move wout, li genlè mete yon vye adrès. Epi kounye a, lè n ap tcheke nou pou n tounen nan otèl lan, nou wè l dezèdtan edmi pou n kondui, tèlman dam nan gentan kondui avè nou. Kounye a, de otèl lan pou n al Nepoz, inèdtan, e l te gentan minwi. M pa bezwen di w anyen, nou kite otèl lan, nou kite otèl lan a nevè edmi. Nevè edmi, epi kounye a nou konnen. Alò, nevè edmi se Miami nou te ye oubyen? Nou Miami, nou nan otèl lan. Sa vle di nou kite Harmonik ap jwe avan. Sa vle di minwi, avan minwi n ap gentan rive Nepoz, paske kote n ye a otèl lan, Nepoz, inèdtan, 10 minit, nou t ap gentan rive. So nou mete n byen ba devan moun Nepoz yo. Nou kontrarye, tout mizisyen Djakout yo kontrarye, yo konn kòmsi w ap gad foto yo gentan ap voye ba nou, moun ki nan bal. M pa kwè mizisyen m pral jwe pou fanatik, kè m kontan. Epi kòmsi pou m ta ret chita lakay mwen. So m swete moun yo konprann sa. E s on ensidan l ye, se pa fòt nou. E moun ki vin chache nou an, e se yon konpani ki voye l, ou wè sa m ap di w lan, so nou pa responsab li. Men kòm se nou ki te gen pou vin jwe pou moun yo, se nou ki responsab. So nou di moun yo, nou mete n byen ba devan yo, nou di yo sorry, sa p ap pwodui ankò. Paske kounye a, nou make sure lè n antre isit, nou lwe venn nou, nou mete adrès nou sou GPS nou epi nou mennen tèt nou ale. Èske nou te jwe kanmenm oubyen? Nou pa gentan jwe, paske lè pou nou ta rive an, li t ap gen 3 zè di maten, bal ap gentan fini. So, nou tounen nan otèl lan, li te 2 zè edmi. Distans pou nou sot kote dam nan mennen nou an, lè nou tounen nan otèl lan, li 2 zè edmi di maten. Èske gen yon antant ki fèt pou nou jwe bal sa kanmenm? Bon, tout bagay jere avèk pwomotè a, misye konprann sa. Epi moun yo ap konprann sa tou, paske moun yo konnen e pa fòt nou. E aprè sa, la, n ap jwe FIU avèk Klass, epi pita pou n al jwe West Palm Beach, nan klèb Boombas. Nou pa ka plenyen, tout bagay byen pase pou nou gras a nèg anlè a, gras a fanatik nou yo, gras a medya yo, so tout bagay pase byen pou nou. Wè, nou wè, e nou te la nan Tatiana Night Club, nan bal ki te fèt antre Nu Look e Djakout Number One. E nou wè, nou remake, bon, byen antandi, se pa yon nouvèl kanmenm, nou konnen te gen pwoblèm antre Steeve Khé avèk Djakout Number One. Kòman sa ye? Piske nou wè gon nouvo chantè la. Eksplike nou dosye sa a. Fò m di w nou pa t gen pwoblèm ak Steeve Khé. Pa gen moun nan Djakout ki te gen kont ak Steeve. Se rete n rete nou wè Steeve voye yon lèt ba nou. Nan lèt lan, sa l mande nou yo, se pa kòmsi se pa vo l pa vo l. Li vo l. Li vo plis ke sa menm. Men nou pa an mezi pou n ba li, nou pa kapab bay li. Paske Steeve mande nou chanm otèl pou kò l lè l pati. Pwomotè yo pa bay chanm otèl pou kò w. Yo ba w yon chanm a 2, yo ba w 2 kabann nan yon chanm. Steeve mande nou kay Ayiti e pou l abite. Li mande nou machin, li mande nou pou l touche menm kòb avè nou. Li mande nou fòk li touche, fò l gen kontra pa l avèk Digicel, fò l gen kontra pa l avèk Komilfo ki se kont kòmsi sponsor nou genyen. Li si l pa genyen l, e bon sa se sa k te nan lèt lan. Alò kontra Digicel lan se kontra endividyèl oubyen kontra djaz la? Kontra djaz la. Kontra djaz la. Kounye a, lè nou resevwa lèt lan, te gen tout bagay ki te pase akoz te gen sanksyon, tout bagay sa yo ki bay, men sanksyon an pa vle di nou te, se pwoblèm nou ka se ki fè yo bay sanksyon an, se yon disiplin nou t ap met nan djaz la. Se konsa djaz lan ye, nou menm, mwen menm mwen pran sanksyon, Roro pran sanksyon, e Pouchon pran sanksyon. Kounye a la, lè nou voye repons bay misye. E pou moun ki pa konnen yo k ap di Steeve touche 150 dola nan djakout, Steeve pa t touche 150 dola nan djakout. Steeve te touche 250 dola pa gig. Pou moun yo konnen byen. E lè l voye lèt lan, l di bon, se nòmal, se dwa l, li ka mande sa l vle, nou ka wè sa n ka ba li, n ap ba li, sa n pa kapab, nou p ap ka ba li. Epi nou di n ap peye misye 300 dola, n ap met 50 dola sou kòb li toujou. E si aprè yon lòt albòm bagay ap mache kounya, tout bon, kounya n ka remonte kòb misye ankò. E nou di Jazz Antilles ap prete misye kòb pou achte machin nan, men nou pa ka ba l yon machin, n ap prete l kòb pou l achte machin nan, y ap touche l sou li. Paske imaj se imaj Djakout, paske l fè pati djaz la. Si l pa gen yon machin, paske mwen menm chak jou se mwen k al pran Steeve lakay li, lè l pral jwe. Si l bezwen woulib, m voye moun al chache l. M pa kite l mache apye, m pa kite l pran moto. Ou wè sa m ap di w lan? So, e nou di n ap ba l machin nan. Epi bon, lè n voye lèt lan tounen bay misye, misye genlè di nou pa ba l tout sa l te mande yo, epi l voye lèt demisyon l ba nou. Bon. Men sa te pran anpil tan wi avan nou fè l repons tou. Avan, yo pa t ka janm jwenn Steeve. Menm mwen menm Steeve pa reponn telefòn li. Mwen menm ki mennen Steeve nan djaz lan, se zanmi m wi. Mwen mennen l nan djaz lan, on bagay pase. M pa ka rele w nan telefòn ou pa reponn mwen. Li pa janm reponn telefòn mwen. Li pa janm reponn tèks mwen. Men finalman nou voye yon imèl ba li pou. Li di l p ap resevwa lèt la pa imèl. Li pa t vle resevwa lèt la pa imèl. L ap fè kòmsi se kòmsi yon nèg kòmsi k ap fè k ap fè yon stil, k ap fè yon sipèsta. Jan l te kanpe an. M p ap kraze Steeve, m pa gen pou m kraze l, li p ap regle anyen mwen, li p ap regle anyen, m p ap vin kraze Steeve nan entèvyou, m ap bay yon verite. Epi tou si Steeve te konn byen a moun, ou se zanmi m, se mwen k mennen w nan djaz lan, menm si w ap kite djaz lan, m pa ka fòse w pou w ta ret nan djaz lan. Men si w te respekte amitye, ou t ap di monchè Shabba, m p ap ka rete non, m gen l ap fè yon lòt wout, mèsi poutèt ou te vin chache m ti tan sa nou te fè a. Paske nan lavi, ou pa konn lavi. Wi jodi a ou pa nan djakout ankò, men si Steeve antre Ayiti, epi sou wout mwen Steeve fè yon aksidan, hey, fò m pran Steeve met nan machin mwen pou m mennen l lopital pou m ba l tout swen ki genyen wi. M pa pral sonje paske li te kite djaz mwen, li pa t reponn telefòn mwen, m p ap janm panse konsa. Non, se nòmal, tout sèvis Steeve bezwen n ap toujou ba li l. E Djakout prè pou l bay Steeve nenpòt bagay nan nenpòt lè an. Nou swete Steeve bòn chans. E paske nan vi an, m toujou di sa, talan pa mache san disiplin. Anpil nèg mwen wè nan biznis lan ki pa stab, m pa wè yo regle anyen nan biznis lan. Lè w pa stab, ou soufri. Paske lè w stab, paske mwen menm lè m te fèk antre nan djakout, m te konn touche 300 dola ayisyen. Lè la m sonje m pa janm bliye, m t ap fè segond Nicolas Copernic, kolèj Nicolas Copernic. M kite, lè sa m pral lekòl, m antre nan djakout, m ap touche 300 dola, vin jwenn se premye travay mwen, m pa t konn travay, m ap touche 300 dola pa gig, m antre epòk jiyè 99, m ap jwe chak jou gradyasyon, m pa bezwen di w anyen ankò, lè m al touche, m ap touche yon pakèt 300 dola ki, se yon pakèt kòb li ye, mwen m pa sou kont, e bon sa e sou kont sè m mwen ye, m ap touche 300 dola sware, se yon gwo lajan l te ye pou mwen, aprè yo vin monte kòb mwen 600, yo vin monte l 900, li vin monte 1500, jistan m vin manb. Bagay yo fò pa prese nan lavi. Fò kwè nan pèseverans. Lè w pa kwè nan pèseverans, ou soufri. M ap toujou di nèg, tout nèg k ap kite djaz pou al fè lòt djaz yo, bagay yo pa fasil. Epi gen anpil moun tou k ap pale ki pa konnen. Steeve pa vin a mizik nan djakout. Mizik Steeve chante yo se mizik nou, se nou ki ekri mizik yo. Epi Steeve te vin jwenn tout mizik yo tou pare nan studio. Sa Senders nou te fè tout scratch vokal yo. Steeve te vin jwenn tout bagay tou pare. Moun k ap pale yo ki pa konnen yo, pa voye monte. Wè, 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 men kounye a, e, piske nou te zanmi, ki relasyon n ankò? Èske sa gate nèt oubyen? Bon, mwen menm, pou mwen menm, li pa gate. Men se misye ki chwazi fè, ki chwazi rete nan bò pa l, paske m pa kache figi Steeve. Wi, men nou wè ke, w ap bay misye anpil presyon tou, ou di ke li pa ka jwe, Non, li pa ka jwe mizik djakout. Èske ou panse l legal Oh, kouman l fè pa legal la? Pou di misye li pa ka jwe mizik yo? Mizik mwen pou mwen, m di w pa ka jwe l. Èske ou panse, Nou pale avoka nou deja. Èske ou panse si sa te egziste vre, djakout pa t ap gen anpil pwoblèm, piske djakout konn jwe mizik lòt djaz? Non, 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 sa se mizik nou. Sa, ki lòt mizik? M pa, ou janm wè m entèprete mizik djaz? Non, ou pa mete sou albòm. Lè m te fèk ap kòmanse. Lè m te fèk ap kòmanse. Sa se de bagay diferan, se yon biznis k ap jere. Nou te gen yon chantè nan djaz la k chante 4 mizik djakout, li pa la ankò. Pa bliye, li danje. Lè l ap chante yon lòt kote kounye a, lè m jwe pa m nan kounye a, l pral vin san cham, lè m jwe yo kounye a. Ki rekou legal sa ka genyen si misye al jwe yon bal, li jwe mizik sa yo? Non, lajistis, lajistis. Nou pale avoka nou deja. Sa se klè. Èske sa selon lalwa misye pa gen dwa fè l? Non, misye pa ka jwe mizik nou yo. Si se mizik pa l li te ye. Ou pa ka enpoze konsa. Si se yon bagay ki pa chita sou lalwa, kòman ou ka fè enpoze misye? Oh, bon m di w nou pale avoka nou deja, w di n pa kapab. Sa vle di legalman nou ka enpoze l jwe mizik. Enpoze l, enpoze l jwe yo. Paske se pa mizik Steeve yo ye, Steeve pa gon koral nan mizik yo. Steeve vin jwenn tout afè nou pare. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di, kòm se kòmsi l te panse se li k ka chante mizik yo pou mizik yo pase. Anben, pa gen bagay konsa. Men nou wè, nou pa bay presyon, non. Se pa presyon li ye, se biznis. Se yon mizik nou pou nou. Pase Djakout mizik te ka enpoze n jwe mizik Djakout mizik yo, wi. Si e pa nou ki te ekri mizik yo, si e pa t mizik pa nou, e pou nou yo ye. Mizik Steeve chante yo, e pa pou Steeve, e mizik Djakout yo ye. Kounye a Steeve bezwen al fè solo, al jwe nan yon lòt djaz, l ap ekri mizik pa l, l ap konpoze mizik pa l. Nou pa gen anyen non Steeve. Ou konprann? Èske se kè nou k sote paske mizik sa yo, yo te ap mache libre de me, lòt mizik. Non, non, alò, sa ka rive. Donk, misye gen dwa al nan lòt djaz, l ap jwe mizik sa, epi nou panse ke sa ka komèt de grav pwoblèm pou Djakout Sa w pale la, kè sote. E televizyon k konn sote, radyo k sote. Bon mizik nou pou nou, mizik nou still toujou ap mache wi. Apa Polo ap chante yo nan djaz la epi tout moun ap chante, tout mizik ap pase nòmal. Ok, ann vin sou Polo. Nou wè sa pa pran du tan pou n fè rekizisyon Polo. E ki e nòmalman e title misye? Ki, ki. Banm di w pawòl. E pa bliye Polo nan djaz. Polo nan Dola. E Dola se nèg yo se zanmi nou. E Jean Marc se zanmi nou, Philippe se zanmi, tout ekip lan se zanmi nou. Polo vin pote yon sèvis pou Djakout. Ou wè sa m ap di w lan, pandan wikenn nan, Ti Reji rele Polo, nou di fò nou jwe mizik nou yo. E n ap chache yon moun kòmsi pou n mete tou e pwovizwaman pou ranplase Steeve. Ou wè sa m ap di w lan. Men kounye a, se gwoup lan ki pral deside e pou yo ka di, èske n ap tou kenbe Polo? Èske w wè sa m ap di w lan, pa t gen, Djakout pa t chita pou l di nou pran Polo. Ou wè sa m ap di w lan? Nou, Polo vin ba nou, vin pote yon sèvis pou nou. Nou menm kounye a nou pral wè sèvis Polo an, si l bon, kòmèt moun yo ki sou entènèt, kòmèt moun ki vin gade, epi Polo, Polo ap tou bèl. Vu a relasyon ansanm avèk Jean Max du groupe Dola, mesye yo, e album Dola li deja, e anfèt li nan studio. Donk se Polo ki prèske tout mizik yo. Alò, nou pa di tout mizik yo, men prèske. Misye chante anpil mizik sou album sa. Èske ou panse ke misye pa aksepte ke Polo vin jwe nan Djakout? M byen di w wi. Mwen di w se yon sèvis Polo. Alò, sa depan de jan Polo. Wè, sa se Polo ki pral fè chwa pa l. Pa nou menm. Wè sa m ap di w la, sa se Polo. Men èske ou gen yon presantiman ke misye ka kanpe nan djaz la? Ki moun ki pa t ap renmen vin nan Djakout? Yon bèl djaz konsa. Yon djaz mechan, mechan konsa. Yon djaz byen kanpe konsa, kòmsi yon mizisyen ta pèdi plas li. Ou panse kòmsi pa gon moun k ap renmen. Ou konn konbyen moun k ap rele, konbyen chantè k ap rele nou chak jou la? E sa fè m nan bal la, m te di krapo fè kòlè l mouri san bouda. Krapo fè kòlè w mouri san bouda. Wi. Fò w pa fè djòlè. Ou di gen anpil chantè k ap. Pa egzanp, pa egzanp. Oh, m pa pral fè kòmsi, m pa pral site non nèg. Men m di w gen anpil chantè k ap rele nou. Anpil. Ou konprann? Pase gon bagay pou w pa konnen. E sa m ap di w, avan w fè yon bagay, reflechi. M twouve ajan, misye gen ajan, m twouve ajan misye yo pa reflechi menm, ajan Steeve yo. Pou mwen menm, yon pakèt ajan tèt anba. Non, misye gen dwa pa gen ajan, men li gen dwa gen konseye. Alò moun k ap konseye l yo, gen dwa konseye l trè mal. Ajan l gen, ajan. Enben m konnen, m konnen, se paske m konnen. Poukisa w di sa? Woy, kèt, ou se yon nèg ou renmen tapaj. Poukisa w di sa? Se ajan l gen, m konnen l gen ajan. Mwen pou mwen ajan sa se yon ajan tèt anba. Ou pa konn bay konsèy menm, ou pa konn jere menm. Èske misye pa manke n, nou pa vrèman santi gen yon twou vid? Non, non, pa gen twou vid nan Djakout. Pa gen bagay sa menm. Pa gen sa la menm, twou vid. Bon. Kiyès lè l pa la ki afekte Djakout lè l pa la? Bon, Shabba, Pouchon, Ti Pouch, Ti Reji, Rolls Lene, Paske se nou ki manm djaz la. Paske se nou ki manm djaz la. M ka di, m ka di, paske m pral esplike w. Lè m di sa, e pa kòmsi Didi pa enpòtan, Steve pa t enpòtan. Alò w site non tout manm, nèg ki manm fondatè djaz la. Ti Dave pa t enpòtan non. Se paske nou menm, nou se kòmsi vizaj djaz la, se nou. Se nou moun yo vrèman konnen. Si nou youn just kite la, entènèt cho, lari an cho, ap gen anpil pwoblèm. E menm jan a T-Vice. Tout nèg ki kite T-Vice yo, l pa fè T-Vice anyen. Nèg ka fache avè m, sa fè paw m pa konn al bwè soup kay moun. M ap ba w verite a. Yon nèg ou ka fache. Tout nèg ki kite T-Vice yo pa fè T-Vice anyen. Se pa Roberto ki kite, pa Reynaldo ki kite. Wè, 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 sa se vre. Ou mèt kwè m sa m di w la. Carimi valè nèg ki kite nan Carimi. E pa Carlo ki kite, se pa Richard, e pa nèg sa yo ki kite, l pa fè l anyen. Se yo ki djaz la. Se yo. Si nou youn kite nan 6 nèg sa yo pwoblèm. Ou mèt kwè m sa m ap di w. Donk, nou wè Polo gen bèl prestans devan djaz la. Èske w panse misye fè lepwa? Ap fè lepwa kanmenm? Non, Polo kòrèk. Polo konn chante, misye good looking. Non, pou good looking, misye good looking. Misye konn chante tou. Misye konn chante. Èske ou panse si Pouchon pa la? Misye fè djòb, misye fè djòb Steeve Khé an trè byen. Mwen m pa t panse Polo te gen tout talan sa. Te gen, kòmsi te gen tout matirite sa. Paske pou yon nèg vin fè yon djòb, nou pa repete a Polo non. Se mizik yo, yo di Polo al aprann wi. E misye vini l depoze nòmal wi. Nou annik rele misye weekend nan, n di fò l vin fè weekend nan wi. E misye vin non, misye danse, misye se nèg kòmsi misye good looking, but m pap ba w manti misye gon, misye son package li ye. Sa vle di misye, swiv a mizik, lè l ap aprann mizik yo, e sa ap fè plis efè. Ah brother, ban m di w pawòl, si se mizik pa misye li te chante menm se t ap pwoblèm monchè, avèk yon mizik misye ap reprann, ou konprann menn. M pap ba w manti, misye son package li ye. Polo son package. Ou pa panse misye ap gen pou l bezwen travay vwa li? Ou pa panse? Non, Polo kòrèk. Misye kòrèk. Misye son chantè nòmal. Misye konfime. Misye son chantè k konfime. Men pa pou heavy duty, I mean duty, tankou mizik, tankou La Familia, yon seri de gwo mizik. Bagay, men misye se pou slow alò. M pa menm di sa non. Ou konn poukisa m pap di sa? Lò, egzanp, Reginald Cangé chante tout, Reginald Cangé pa yon chantè kòmsi Heavy konpa. Heavy konpa non, men li chita byen sou konpa dirèk. Ou konprann? Sa depan de jan w ap fè konpa w yo. Paske nou menm konpa nou yo, e pa konpa bout fè yo ye. Konpa nou yo trè modèn, y al jwenn timoun ki nan bèso, y al jwenn ti granmoun ki gentan nan syèk yo. Kòmsi mizik nou an rive nan zòrèy tout moun, li kòmsi kòrèk. Konpa nou an kòrèk, se yon konpa modèn n ap jwe a. Sa vle di moral djaz la li o beau fixe. Oh! Ah monchè, kote m t ap ka chita avè w, m t ap gen yon sèl bagay ki fè m mal m dou. Sèl yè swa m kontrarye. Pwogram mwen pa jwe nenpòt sa. Apre sa brother, nou kòrèk, djaz la kòrèk. Moun debake vin nan djaz la, moun chante, moun pran plezi yo. But se djakout. Se djakout nou ye. Pa gen jwèt nan sa. Alò, si w gen yon dènye mo ou ta di a fanatik yo, kisa l ta ye? Dènye mo an. Alò, le mot de la fin. Mo de la fin. M p ap di mo de la fin. Mo de la fin lè w mouri. Lè w mouri. E lè w mouri ou fin pale. Mwen m vivan toujou, souf mwen la, gras a Dye. E dènye mo an m ap di tout moun, ni moun kòmsi ki te gentan renmen Steeve, ni moun kòmsi ki pa t ko renmen Steeve, nou pa met Steeve deyò e nou pa t ap janm, nou pa ta fou, nou pa ta ka gen yon chantè tankou Steeve epi pou nou ta mete l deyò. Ou wè sa m ap di w lan? Fò n pa ta konn kòmsi, fò n pa ta kòmsi konn apresye talan pou n ta mete Steeve deyò. Ou konprann? E pa gen nèg nan djaz la ki te gen pwoblèm a Steeve. Pèsòn moun pa t gen pwoblèm a Steeve. So misye fè chwa l, gen dwa se yon òf li jwenn yon lòt kote, li wè òf la pi bon pou li ke Djakout, epi l fè l. Bon, sa m ap di moun sa yo, nou menm, nou renmen nou anpil, n ap kontinye travay pou nou, e n ap di Steeve ke bòn chans sou wout li. E m swete l tonbe yon bon kote, m ta swete si se nan yon djaz l ale, m swete l tonbe nan yon djaz. Misye nan gwo negosyasyon wi la. M pa gen pwoblèm sa a. M swete tout bagay mache byen pou li. Si se nan bay solo l ap fè, m swete tout bagay mache byen pou li. Men n ap toujou wè Steeve Khé, paske se mizik l ap jwe, menm lè l pa nan djakout ankò, n ap konte sou wout, gen dwa nan djaz li a, n al jwe avè l, nou kontre, nou bay akolad, nou bay love la, epi fini, epi that's it. Sa va, Konpa Evens remèsye w. Thank you, one love. Konpaevents.com. Konpaevents.com. Bonswa tout moun, nou live nan FIU North Stadium ki se Florida International University. Donk Konpa Events nou toujou la, là où l'action se passe. Donk jodi an nou gen chans pou nou fè yon ti pale avèk Shabba. Donk se yon pilye gason ki nan, yon mizisyen ki byen si yon manm fondatè du groupe Djakout Number One. Donk n ap di Shabba bonswa, kòman w ye? Zanmi pa m, m ap salye w e n ap salye tout moun ki sou bòd Konpa Event lan e k ap gade nou la. E n ap salye Wilfrid, afè pa m, zanmi pa m, epi n ap di tout moun Happy Thanksgiving. Wè, donk Shabba, nou wè weekend Thanksgiving nan la a, donk depi mèkredi, donk ki se te 25 novanm la a. Donk se moman Thanksgiving pa bò isi, ou konnen se yon gwo fèt, nou wè weekend nan pa t trè mal ditou pou djaz la. Bon, nou pa ka plenyen, e nou jwe mèkredi swa, nou ouvri wikenn nan. Bon, lè n di wikenn nan, bon, se yon wikenn paske se yon semèn. Semèn se wikenn, e sa. E nou kòmanse mèkredi avèk New Look nan Tatchana, bèl bal, anpil moun. E nan jedi swa, nou te monte Boston, nou jwe avèk Klass nan Lido. anpil moun ankò. E lè m di w anpil moun, nou depase 1200 moun, anpil moun. E nan vandredi n ale Atlanta, nou fè anpil moun pou kò nou. Yè swa ankò, nou mete n byen ba devan moun Nepoz. Paske se premye fwa moun Nepoz sòti konsa pou vin gade Djakout avèk Harmonik ki t ap jwe. Epi chofè yo voye vin chache nou an, li mete yon adrès, yon move adrès sou GPS lan, li fè yon lòt wout avè nou. Nou tout konnen n ap jwe chak jou, n ap pran avyon, fatige. Nou dòmi nan machin, nou tout dòmi nan machin nan. Lè n reveye, fi a, se yon dam ki t ap kondui nou, li gentan rive depase West Palm Beach nèt. E lè sa l di l, li fè yon move wout, li genlè mete yon vye adrès. Epi kounye a, lè n ap tcheke nou pou n tounen nan otèl lan, nou wè l dezèdtan edmi pou n kondui, tèlman dam nan gentan kondui avè nou. Kounye a, de otèl lan pou n al Nepoz, inèdtan, e l te gentan minwi. M pa bezwen di w anyen, nou kite otèl lan, nou kite otèl lan a nevè edmi. Nevè edmi, epi kounye a, nou konnen. Alò, nevè edmi, se Miami nou te ye oubyen? Nou Miami, nou nan otèl lan. Sa vle di n kite Harmonik ap jwe avan. Sa vle di minwi, avan minwi n ap gentan rive Nepoz, paske kote n ye a otèl lan, Nepoz, inèdtan, 10 minit, nou t ap gentan rive. So nou mete n byen ba devan moun Nepoz yo. Nou kontrarye, tout mizisyen Djakout yo kontrarye. Yo konn kòmsi w ap gad foto yo gentan ap voye ba nou, moun ki nan bal. M pa kwè mizisyen m pral jwe pou fanatik, kè m kontan. Epi kòmsi pou m ta ret chita lakay mwen. So m swete moun yo konprann sa. E s on ensidan l ye, se pa fòt nou. E moun ki vin chache nou an, e se yon konpani ki voye l, ou wè sa m ap di w lan, so nou pa responsab li men. Kòm se nou ki te gen pou vin jwe pou moun yo, se nou ki responsab. So, nou di moun yo, nou mete n byen ba devan yo, nou di yo sorry, sa p ap pwodui ankò. Paske kounye a, nou make sure lè n antre isit, nou lwe venn nou, nou mete adrès nou sou GPS nou epi nou mennen tèt nou ale. Èske nou te jwe kanmenm oubyen? Nou pa gentan jwe, paske lè pou n ta rive an, li t ap gen twazè di maten, bal ap gentan fini. So, nou tounen nan otèl lan, li te dezè edmi. Distans pou n sot kote dam nan mennen nou an, lè n tounen nan otèl lan, li dezè edmi di maten, pa imel. L ap fè kòmsi, se kòmsi yon nèg kòmsi k ap fè w, k ap fè yon stil, k ap fè yon sipèsta. Jan l te kanpe an. M p ap kraze Steeve, m pa gen pou m kraze, li p ap regle anyen pou mwen, li p ap regle anyen, m p ap vin kraze Steeve nan entèvyou, m ap bay, m ap bay yon verite. Epi tou, si Steeve te konn byen a moun, ou se zanmi m, se mwen k mennen w nan djaz lan, menm si w ap kite djaz lan, m pa ka fòse w pou w ta ret nan djaz lan. Men si w te respekte amitye, ou t ap di monchè Shabba, M pap ka rete non, m genlè ap fon lòt wout, mèsi poutèt ou te vin chache m ti tan sa nou te fè a. Paske nan lavi, ou pa konn lavi. Wi jodi a ou pa nan djakout ankò men si Steeve antre Ayiti epi sou wout mwen Steeve fon aksidan, hey, fò m pran Steeve met nan machin mwen pou m mennen l lopital pou m ba l tout swen ki genyen wi. M pa ka, m pa pral sonje paske li te kite djaz mwen, li pa t reponn telefòn mwen, m pap janm panse konsa. Non, se nòmal. Tout sèvis Steeve bezwen n ap toujou ba li l. E Djakout prè pou l bay Steeve nenpòt bagay nan nenpòt lè an. Nou swete Steeve bòn chans. E paske nan vi an, m toujou di sa, talan pa mache san disiplin. Anpil nèg mwen wè nan biznis lan ki pa stab, m pa wè yo regle anyen nan biznis lan. Lè w pa stab, ou soufri. Paske lè w stab, paske mwen menm lè m te fèk antre nan Djakout, m te konn touche 300 dola ayisyen. Lè sa m sonje m pa janm bliye, m t ap fè segond Nicolas Copernic, kolèj Nicolas Copernic. M kite, m kite, lè sa m pral lekòl, m antre nan djakout, m ap touche 300 dola, vin jwenn se premye travay mwen, m pa t konn travay, m ap touche 300 dola pa gig, m antre epòk jiyè 99, m ap jwe chak jou gradyasyon, m pa bezwen di w anyen ankò, lè m al touche m ap touche yon pakèt 300 dola ki, se yon pakèt kòb li ye, mwen m pa sou kont tèt mwen, e pou sa e sou kont sè m mwen ye, m ap touche 300 dola. Sware, se yon gwo lajan li te ye pou mwen. Aprè yo vin monte kòb mwen 600, yo vin monte l 900, li vin monte 1500, jistan m vin manb. Bagay yo fò pa prese nan lavi. Fò w kwè nan pèseverans. Lè w pa kwè nan pèseverans, ou soufri. M ap toujou di nèg tout nèg k ap kite djaz pou al fè lòt djaz yo, bagay yo pa fasil. Epi gen anpil moun tou k ap pale ki pa konnen. Steeve pa vin a mizik nan djakout. Mizik Steeve chante yo se mizik nou, se nou ki ekri mizik yo. Epi Steeve te vin jwenn tout mizik yo tou pare nan studio. Sa Senders nou te fè tout scratch vokal yo. Steeve te vin jwenn tout bagay tou pare. Moun k ap pale yo ki pa konnen yo, pa voye monte. Wè, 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 men kounye a, e, piske nou te zanmi, ki relasyon n ankò? Èske sa gate nèt oubyen? Bon, mwen menm, pou mwen menm, li pa gate. Men se misye ki chwazi fè, ki chwazi rete nan bò pa l, paske m pa kache figi Steeve. Wi, men nou wè ke, w ap bay misye anpil presyon tou, ou di ke li pa ka jwe Non, l pa ka, non, l pa ka jwe mizik djakout. Èske ou panse l legal Oh, kouman l fè pa legal la? pou di misye li pa ka jwe mizik yo? Mizik mwen pou mwen, m di w l pa ka jwe l. Èske ou panse, avoka nou deja. Èske ou panse si sa te egziste vre, djakout pa t ap gen anpil pwoblèm piske djakout konn jwe mizik lòt djaz? Non, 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 sa se mizik nou. Sa, ki lòt mizik? M pa, ou janm wè m entèprete mizik djaz? Non, ou pa mete, ou pa mete sou albòm. Lè m te fèk ap kòmanse. Lè m te fèk ap kòmanse. Sa se de bagay diferan, se yon biznis k ap jere. Nou te gen yon chantè nan djaz la k chante 4 mizik djakout, li pa la ankò. Pa bliye, li danje. Lè l ap chante yon lòt kote kounye a, lè m jwe pa m nan kounye a, l pral vin san cham, lè m jwe yo kounye a. Ki rekou legal sa ka genyen si misye al jwe yon bal, li jwe mizik sa yo? Lajistis, nou pa la avoka nou. Èske gen yon antant ki fèt pou nou jwe bal sa? Bon, tout bagay jere avèk Montréal, misye konprann sa. Epi moun yo ap konprann sa tou, paske moun yo konnen e pa fòt nou. E apre sa, la, n ap jwe FIU avèk Klass, epi pita pou n al jwe West Palm Beach, nan klèb Groumbas. Nou pa ka plenyen, tout bagay byen pase pou nou gras a nèg anlè a, gras a fanatik nou yo, gras a medya yo, so tout bagay pase byen pou nou. Wè, nou wè, e nou te la nan Tatiana Night Club, nan bal ki te fèt antre Nu Look e Djakout Number One. E nou wè, nou remake, bon, byen antandi, se pa yon nouvèl kanmenm, nou konnen te gen pwoblèm antre Steeve Khé avèk Djakout Number One. Kòman sa ye? Piske nou wè gon nouvo chantè la. Eksplike nou dosye sa. Fò m di w nou pa t gen pwoblèm a Steeve Khé. Pa gen moun nan Djakout ki te gen kont a Steeve. Se rete n rete nou wè Steeve voye yon lèt ba nou. Nan lèt lan, sa l mande nou yo, se pa kòmsi se pa vo l pa vo l. Li vo l. Li vo plis ke sa menm. Men nou pa an mezi pou n ba li, nou pa kapab bay li. Paske Steeve mande nou chanm otèl pou kò l lè l pati. Pwomotè yo pa bay chanm otèl pou kò w. Yo ba w yon chanm a de, yo ba w de kabann nan yon chanm. Steeve mande nou kay Ayiti e pou l abite. Li mande nou machin. Li mande nou pou l touche menm kòb avè nou. Li mande nou fòk li touche, fò l gen kontra pa l avèk Digicel, fò l gen kontra pa l avèk Komilfo ki se kont, kòmsi sponsò nou genyen. Li di si l pa genyen l, e bon, sa se sa k te nan lèt lan. Alò, kontra Digicel lan, se kontra endividyèl oubyen kontra djaz la? Kontra djaz la. Kontra djaz la. Kounye a, lè nou resevwa lèt lan, te gen tout bagay ki te pase, akoz te gen sanksyon, tout bagay sa yo ki bay. Men sanksyon an pa vle di nou te, se pwoblèm nou ka se ki fè yo bay sanksyon an, se yon disiplin nou t ap met nan djaz lan. Se konsa djaz lan ye, nou menm, mwen menm mwen pran sanksyon. Roro pran sanksyon, e Pouchon pran sanksyon. Kounye a la, lè nou voye repons bay misye, E pou moun ki pa konnen yo k ap di Steeve touche 150 dola nan djakout, Steeve pa t touche 150 dola nan djakout. Steeve te touche 250 dola pa gig. Pou moun yo konnen byen. E lè l voye lèt lan, l di bon, se nòmal, se dwa l, li ka mande sa l vle, nou ka wè sa n ka, sa n ka ba li, n ap ba li, sa n pa kapab, nou p ap ka bay li. Epi nou di n ap peye misye 300 dola, n ap met 50 dola sou kòb li toujou. E si aprè yon lòt albòm bagay ap mache kounye a, tout bon, kounye a n ka remonte kòb misye ankò. E nou di, djaz lan di y ap prete misye kòb pou achte machin nan, men nou pa ka ba l yon machin, n ap prete l kòb pou l achte machin nan, y ap touche l sou li. Paske imaj se imaj Djakout, paske l fè pati djaz lan. Si l pa gen yon machin, paske mwen menm chak jou se mwen k al pran Steeve lakay li, lè l pral jwe. Si l bezwen woulib, m voye moun al chache l. M pa kite l mache apye, m pa kite l pran moto. Ou wè sa m ap di w lan? So, e nou di n ap ba l machin nan. Epi, bon, lè n voye lèt lan tounen bay misye, misye genlè di nou pa ba l tout sa l te mande yo, epi l voye lèt demisyon l ba nou. Bon. Men sa te pran anpil tan wi avan nou fè l repons tou. Avan, yo pa t ka janm jwenn Steeve. Menm mwen menm Steeve pa reponn telefòn li. Mwen menm ki mennen Steeve nan djaz lan, se zanmi m wi. Mwen mennen l nan djaz lan, on bagay pase. M pa ka rele w nan telefòn ou pa reponn mwen. Li pa janm reponn telefòn mwen. Li pa janm reponn tèks mwen. Men finalman nou voye yon imèl ba li pou. Li di l p ap resevwa lèt la pa imèl. Li pa t vle resevwa lèt la deja. Sa se klè. Èske sa selon lalwa misye pa gen dwa fè l? Non, misye pa ka jwe mizik nou yo. Si se mizik pa l li te ye. Ou pa ka enpoze konsa. Si se yon bagay ki pa chita sou lalwa, kòman ou ka fè enpoze misye? Oh, bon m di w nou pa la avoka nou deyò di n pa kapab. Sa vle di legalman nou ka enpoze l jwe mizik. Enpoze l, enpoze l jwe yo. Paske se pa mizik Steeve yo ye, Steeve pa gon koral nan mizik yo. Steeve vin jwenn tout afè nou pare. Ou wè sa m ap di w lan? Sa vle di kòm se kòmsi l te panse se li k ka chante mizik yo pou mizik yo pase. Anben pa gen bagay konsa. Men nou wè e nou pa bay presyon non. Se pa presyon li ye, se biznis, son mizik nou pou nou. Pase Djakout, Djakout mizik te ka enpoze n jwe mizik Djakout mizik yo wi. Si e pa nou ki te ekri mizik yo, si e pa t mizik pa nou, e pou nou yo ye. Mizik Steeve chante yo, e pa pou Steeve, e mizik Djakout yo ye. Kounye a Steeve bezwen al fè solo, al jwe nan yon lòt djaz, l ap ekri mizik pa l, l ap konpoze mizik pa l. Nou pa gen anyen non Steeve. Ou konprann? Èske se kè nou k sote paske mizik sa yo, yo te ap mache Libre d'aimer, lòt mizik. Non, non, alò, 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 sa ka rive. Donk, misye gen dwa al nan lòt djaz, l ap jwe mizik sa a, epi nou panse ke sa ka komèt de grav pwoblèm pou Djakout Sa w pale la a, kè sote. E televizyon k konn sote, radyo k sote. Bon mizik nou pou nou, mizik nou still toujou ap mache wi. Apa Polo ap chante yo nan djaz la epi tout moun ap chante, tout mizik ap pase nòmal. Ok, ann vin sou Polo. Nou wè sa pa pran du tan pou n fè rekizisyon Polo. E ki e nòmalman e title misye? Ki, ki. Banm di w pawòl. E pa bliye Polo nan djaz. Polo nan dola. E Dola se nèg yo se zanmi nou. E Jean Marc se zanmi nou, Philippe se zanmi, tout ekip la se zanmi nou. Polo vin pote yon sèvis pou Djakout. Ou wè sa m ap di w lan, pandan wikenn nan, Ti Reji rele Polo, nou di fò nou jwe mizik nou yo. E n ap chache yon moun kòmsi pou n mete tou e pwovizwaman pou ranplase Steve. Ou wè sa m ap di w lan? Men kounye a, se gwoup lan ki pral deside e pou yo ka di, èske n ap tou kenbe Polo? Èske w wè sa m ap di w lan, Djakout pa t chita pou l di nou pran Polo. Ou wè sa m ap di w lan? Nou, Polo vin ba nou, vin pote yon sèvis pou nou. Nou menm kounye a nou pral wè sèvis Polo an, si l bon, kòmèt moun yo ki sou entènèt, kòmèt moun ki vin gade, epi Polo ap tou bèl. Vu a relasyon ansanm avèk Jean Max du groupe Dola, mesye yo, e album Dola li deja, anfèt li nan studio. Donk se Polo ki prèske tout mizik yo. Alò, nou pa di tout mizik yo, men prèske. Misye chante anpil mizik sou album sa. Èske ou panse ke misye pa aksepte ke Polo vin jwe nan Djakout? M byen di w wi. Mwen di w se yon sèvis Polo vin pote pou nou. Alò, sa depan de jan Polo. Wè, sa se Polo ki pral fè chwa pa l, pa nou menm. Ou wè sa m ap di w la, sa se Polo. Men èske ou gen yon presantiman ke misye ka kanpe nan djaz la? Ki moun ki pa t ap renmen vin nan Djakout? Yon bèl djaz konsa. Yon djaz mechan, mechan konsa. Yon djaz byen kanpe konsa, kòmsi yon mizisyen ta pèdi plas li. Ou panse kòmsi pa gon moun k ap renmen. Ou konn konbyen moun k ap rele, konbyen chantè k ap rele nou chak jou la? E sa fè m nan bal la m te di krapo fè kòlè l mouri san bouda. Krapo fè kòlè w mouri san bouda. Wi. Fò w pa fè djòlè. Ou di gen anpil chantè k ap. Pa egzanp, pa egzanp. Oh, m pa pral fè kòmsi, m pa pral site non nèg. Men m di w gen anpil chantè k ap rele nou. Anpil. Ou konprann? Pase gon bagay pou w pa konnen. E sa m ap di w, avan w fè yon bagay, reflechi. M twouve ajan, m te gen ajan, m twouve ajan misye yo pa reflechi menm, ajan Steeve yo. Pou mwen menm, yon pakèt ajan tèt anba. Non, misye gen dwa pa gen ajan, men li gen dwa gen konseye. Alò moun k ap konseye l yo, gen dwa konseye l de mal. Ajan l gen, ajan. Enben m konnen, m konnen, se paske m konnen. Poukisa w di sa? Woy, gyèt, ou se yon nèg ou renmen tapaj. Poukisa w di sa? Se ajan l gen, m konnen l gen ajan. Mwen pou mwen ajan sa se yon ajan tèt anba. Ou pa konn bay konsèy menm, ou pa konn jere menm. Èske misye pa manke n, nou pa vrèman santi gon twou vid? Non, non, pa gen twou vid nan Djakout. Pa gen bagay sa menm. Pa gen sa la menm, twou vid. Bon. Kiyès lè l pa la ki afekte Djakout lè l pa la? Bon, Shabba, Pouchon, Ti Pouch, Ti Reji, Rolls Lene, Paske se nou ki manm djaz la. Paske se nou ki manm djaz la. M ka di, m ka di, paske m pral esplike w. Lè m di sa, e pa kòmsi Didi pa enpòtan, Steve pa t enpòtan. Alò w site non tout manm nèg ki manm fondatè djaz la. Ti Dave pa t enpòtan non. Se paske nou menm, nou se kòmsi vizaj djaz la, se nou moun yo vrèman konnen. Si nou youn just kite la, entènèt cho, lari an cho, ap gen anpil pwoblèm. E menm jan ak T-Vice. Tout nèg ki kite T-Vice yo, l pa fè T-Vice anyen. Nèg la fache avè m, sa fè po m pa konn al bwè soup kay moun. M ap ba w verite a. Yon nèg ou ka fache. Tout nèg ki kite T-Vice yo pa fè T-Vice anyen. Se pa Roberto ki kite, pa Reynaldo ki kite. Wè, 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 sa se vre. Ou mèt kwè m sa m di w la. Carimi, valè nèg ki kite nan Carimi. E pa Carlo ki kite, se pa Richard, e pa nèg sa yo ki kite, l p ap fè l anyen. Se yo ki djaz la. Se yo. Si nou youn kite nan 6 nèg sa yo pwoblèm. Ou mèt kwè m sa m ap di w. Donk, nou wè Polo gen bèl prestans devan djaz la. Èske w panse misye fè lepwa? Ap fè lepwa kanmenm? Non, Polo kòrèk. Polo konn chante, misye good looking. Non, pou good looking, misye good looking. Misye konn chante tou. Misye konn chante. Èske ou panse si Pouchon pa la? Misye fè djòb, misye fè djòb. Misye fè djòb Steeve Khe an trè byen. Mwen m pa t panse Polo te gen tout talan sa. Te gen, kòmsi te gen tout matirite sa. Paske pou yon nèg vin fè yon djòb, nou pa repete a Polo non. Se mizik yo, yo di Polo al aprann wi. E misye vini l depoze nòmal wi. Nou annik rele misye weekend nan, n di fò l vin fè weekend nan wi. E misye vin non, misye danse, misye se nèg kòmsi misye good looking but m p ap ba w manti misye se yon package li ye. Sa vle di misye swiv a mizik, lè l ap aprann mizik yo, e sa ap fè plis efè. Ah brother, ban m di w pawòl, si se mizik pa misye li te chante menm se t ap pwoblèm monchè, avèk yon mizik misye ap reprann, ou konprann men m p ap ba w manti, misye se yon package li ye, Polo se yon package. Ou pa panse misye ap gen pou l bezwen travay vwa li, ou pa bezwen? Non, Polo kòrèk. Misye kòrèk. Misye se yon chantè nòmal. Misye konfime. Misye se yon chantè ki konfime. Men pa pou heavy duty, I mean duty, tankou mizik, tankou La Familia, yon seri de gwo mizik. Ba, men misye se pou slow alò. M pa menm di sa non. Ou konn poukisa m p ap di sa? Lò, egzanp Reginald Cangé chante tout, Reginald Cangé pa yon.